septanm 1988, yon lamès dimanch byen pezib tounen yon masak sanglan. Anndan legliz Sen Jan Bosko a, plis pase 1000 moun te rasanble pou tande Pè Jean Bertrand Aristide, yon prèt ki te gen kouraj pale kont diktati alepòk. Pandan prèch ap preche, chante ap chante, kèk mesye lame te anvayi legliz la. Yo te bat moun, yo te tire, epi yo mete dife. Legliz la te tounen sann, e sòlda ki te nan kazèn anfas la pa t janm entèvni. Omwen 13 moun te pèdi lavi yo, gen sa k menm di plis pase 50 moun, e omwen 80 moun te blese. Nan demen, moun ki te pouswiv atak sa a te parèt sou televizyon leta. Yo te fè lwanj tèt yo, menase plis atak toujou, epi yo te soti lib. Apeprè yon semèn aprè, kòlè pèp la te mennen yon koudeta ki arive retire Jeneral Henri Namphy sou pouvwa a. Masak sa a kite yon mak nan memwa pèp ayisyen an ki p ap janm efase. E li te revele britalite rejim militè a ak kouraj pèp la ki te refize rete an silans. Mwen se Savinia e sa se Jodi a nan istwa Dayiti. Èske w te konn istwa masak sa a? Antouka, kite yon ti kè nan kòmantè yo si w panse ke istwa konsa sipoze rete grave nan memwa nou, epi swiv Banm Di w pou plis istwa toujou. Bye!